Mal konprann. Kèk pwoblèm, sa k pase w? Ah, m vin fè fèmen chemiz sa la, man. Pòt la ouvri wi, antre non papa. Monchè, m tèlman prese la menn. Vini, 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 vini chita, vini chita, vini chita. Bon, kiyès ki di w pou w vin fèmen chemiz la? Kouman w fè konnen li pa bon pou ou? Nan ki aktivite w prale? Ah non, non bagay yo envite m menn. Ki bagay yo envite w la? Non, non aktivite yo envite m la menn, ou konnen m pa ka pa ale menn. Ki ti aktivite li ye? On aktivite m pa konnen. Bay jwèt tèt. Ah, m konnen men, men, men. Wè la, w ap fèmen l pou mwen pou l nòmal. Kiyès ki envite w nan bagay seri? Nan kisa yo envite w la? E sa m bezwen konnen wi. Ah, m pa konnen, m pa konnen, men m tande yon sèten, m tande yon sèten de revèy. Ki bò revèy la fèt la? M tande yon sèten de revèy k ap fèt menn. Ah, yo envite w nan revèy tou? Oh! Ah monchè, m tande yon sèten de revèy legliz evanjelik. Ah, m pa konnen, depi m di w. Ah! Ou pa konn, ou pa konn. Legliz de Dye evanjelik kretyèn. Ah! Ou konnen tout kote a e. Kouman yo rele pastè? Kouman yo rele pastè a? Pastè Semonza! Kiyès ki envite w nan bagay serye sa a? Nan bagay serye non, kiyès ki envite m nan bagay, epi yon moun serye m ye? Ou pral chache pwoblèm nan revèy moun yo? Ou menm ou pa konprann anyen, ou pa, m pa ka konprann ou menm, ou pa konprann anyen. Ou mèt tache bagay la. Men li men. Wè li. Chemiz la bon pou ou papa. Li non li twò gwo menn. Kouman w bezwen l? Kouman w bezwen l? M bezwen l pou l gade pou l byen. Ou konnen ap gen moun, ap gen moun serye anba mwen. Fò m al, ou wè sa m vle di w la e? Fò m nòmal, fò m nòmal. Retire l, retire l bòs. Fò m nòmal. Retire l. E pa fèmen w bezwen fèmen, n ap fèmen l pou ou. Mwen ka vin fèmen chemiz. M ap fèmen l pou ou, m ap fèmen l pou ou. Byen fèmen l wi, byen fèmen l. Wi, wi, m fini wi papa. Li bon? M gentan fini papa. Mezire, mezire, mezire. Mezire. Èske w santi l ap bon? Li twò gwo toujou wi men li twò gwo. Li twò gwo monchè. Ou bezwen l pi fèmen ke sa toujou? Wi m bezwen l pi fèmen mwen, ou pa wè li twò gwo men. Li twò gwo. Li fèmen toujou. Sa twò gwo monchè. Li twò gwo? Li twò gwo si. E, e, m poze yon bagay pou fèmen pou mwen. Fòk ou ranje l jan m bezwen l la. Ou menm ou pa janm konprann anyen ou menm. Kyèt menn la. Kilè w ap sispann chache pwoblèm, hein? Ebyen ou menm ou pa janm konprann anyen. Men, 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 men. Ou konnen revèy sa m pa ka, m pa konn kòman w di a evèy, evèl. Kilè revèy la ap kòmanse? 10 oktòb, non, non, e pa oktòb non, e desanm nou pral pran la wi. Ah, 10 desanm, ah. Ou pa menm konn lè yo envite w nan bagay la menm. Ay. Sa pou mwen. Kèt, li pa ka tache l non. Kounye a chemiz la bon, ou di. Li pa ka tache l. Li pa ka tache l non. Fò m bwòdè nan ou konprann sa m di w la. Fò m bwòdè. Ou wè sa m vle di la. Ou konnen ou pa konprann anyen. Ay tou wè lè m kanpe pou tout moun wè m. Ou wè sa m di w la wi. Paske se konsa se moun ki tou mete m sou chè a pou m dirije m preche tout bagay. Paske se konsa ka tou mete w preche. Oh! Ou genlè pa gade m byen pou wè si m pa sanble yon pastè. Ah mwen, men li pa ka tache m non. N ap ouvè l, ou pa pou ouvè l. Bon e ou k di m fèmen l ou di m pou m ouvè l ankò. Ebyen bon l pa ka tache m pou nèt, bon kòman l pral tache m? Esplike m, m te di w fèmen men m pa di w fèmen. Ki bò pou m ouvè l, ki bò pou m ouvè l kounye a? Ouvè l, ouvè l nan do a, ouvè l nan do a. Kisa pou m ouvè l nan do a? Ouvè l nan do a. A kisa pou m ouvè l nan do a? Sizo a? Wi a sizo a menm kou, ebyen a kisa w ta pral ouvè l, e kout ou ta pral koud li? Ouvè l nan do a. Chemiz sa se pou ou l ye oubyen pou mwen? E pou mwen l ye, sa m di w fè a fè l. Ou tout ap chache pwoblèm wi nèg. Ou menm ou pa janm konprann anyen. Ouvè ou dim ouvèl. Ouvèl poul bon pou mwen poul tachem li wèl paka tachem. E kounya l bon wi.